Nou prezante la pou popilasyon kapab wè mennaj jèn polisye sa ki gen 29 an, ki rele Max Colby Maxi, polisye udmo, 24èm pwomosyon. Ensidan malere sa rive lendi 8 me ki sot pase a nan vilaj Solidarite, kote ke nou jwenn kò polisye sa atè e sou rezo sosyo yo, nou te kapab wè imaj yo. E dcpj arete mennaj li, ki se yon jèn ki gen 22 zan, ki rele Wendy Emmanuel Pierre Gilles, e li deklare ke se li menm ki tiye polisye a. Poukisa w tiye Colby? Mwen te nan kont. Ki kont ou te gen avèk Colby ou tiye l? M te gentan di Colby m kite l deja. Eksplike kijan w tiye l. Fè a pase lendi an. Nan vilaj Solidarite la, nan chanm ou, pa vre? Wi, nan chanm mwen, wi. Ok, dakò. Blòk 3 zè, pandan m sot dèyè yon bòl, m ap rantre lakay mwen, m al dèyè kòb machin ka. Pale pi fò. Blòk 3 zè, avan 3 zè, li te ka nan 3 zè mwen, m wè Colby pandan m kanpe devan bò lakay mwen. Li pa kanpe non, m pral dèyè yon bagay. Kounya m wè Colby ap pase dèyè yon moto. Li rele Wendy, m pa okipe l. Li di Wendy, m pa okipe l. Li di manmi cheri, m pa okipe l. Li antre nan lakou a, grann mwen te chita nan lakou a, li t ap lave. Li salye grann mwen, nou antre nan salon an, n al pale. Kounya la m di grann mwen la m p ap fè bri non. Li di enben cheri ann antre nan chanm nan. Lè n rive nan chanm nan, n ap pale. Li di m kite w wi Colby. Li koupe m yon souflèt. Li ba w yon souflèt? Wi, li ban m yon souflèt. Kounya la, li retire mayo sou li, ni zam ni ni bous li, li mete l nan pòch soulye ki nan chanm mwen an. Li bo m, m pran bo a m siye l. Li souse bò kou m. Kounya m di pa gen anyen w ap fè m la ki pou fè m tounen ansanm avè w. Li di o o, m konn bout madanm mwen wi, lè madanm mwen nan kont ansanm avè m e konsa nou toujou rekonsilye. Kounya l al kouche sou kabann nan, do touni. M leve, li wè m leve, li panse se deyò a m ap sòti. Leve m leve, men dabitid li toujou montre m kòman pou m bagay zam ni an. Ah, li toujou montre w kòman? Pou m bagay zam ni an. Lè m wè l retire bal la o kanon, li peze gachèt la, li ban m 3 bri. Kounya mwen menm m leve, m al pran zam nan, m fin retire bal o kanon an, m mete l bò tèt li. Lè m peze gachèt la, pou te e tire m tire. Kote ou ba l bal la? Nan tèt, nan ki bò? Nan tèt li, nan menm li mouri. Epi l jwenn kò a e. Mwen k lage l atè a. Avan l mouri, li di, O manmi, poukisa w fè m sa? Men, waw. E kijan w santi w kounye a? Mal. Ki laj ou? M pral gen 22 zan. Ou lekòl? M nan pral lekòl an septanm si Dye vle. Ki klas? Segond. Depi ou renmen avèk li depi konbyen tan? Konbyen tan ou gen avèk li? 2016. 5 jiyè k ta pral ban m 2 zan. 2 zan avè l. Kot paran w? M pa gen manman, m pa gen papa. Ou gen timoun avè l? Ak grann mwen. Li fè m retire 3 pitit pou li. Dènye pitit m retire a yon pitit 4 mwa. Se pa amou, se pa kisa ou tiye l la? Madmwazèl, pa amou, pa kisa ou tiye l? Se jalouzi. Men gade, ou di ou rann ou kont ke se tire ou tire l, pa vre? Wi. Ou wè bal la, kijan ou fè konnen bal la o kanon? Non, kòm dabitid li toujou montre m kòman pou m retire. M fin retire grenn bal ki anlè a deja wi. Sa mwen m al peze. Ou abitye manipile zam sa a san pwoblèm? Li montre m kòman. Li montre m kòman pou m bay li. Kounya lè m mete l bò tèt li, bal la e tire l tire. Donk ou di se tire l tire l, sa vle di se pa sa w t ap fè. Non, e pa sa m t ap fè. Kisa w t ap fè? M te fè yon sòt de presyon. Ou t ap fè presyon sou li? Wi. Ou t ap fè presyon, peze gachèt la pandan w fè presyon an? M peze gachèt la, e tire l tire. Gen yon vas operasyon ke lapolis lanse, e nou te pale tou de operasyon ki te lanse o nivo 4 depatman an, ki pote rezilta. Nan pwochen konferans, m ap an mezi pou m bay plis detay, men o nivo de la dcpj, dcpj deja depi tanto 3 semèn lanse operasyon Tanpèt 2 sou tout peyi an, sou tout depatman an. Operasyon sa kondwi nou a arete 37 moun, sezi 50 kilo de mariwana, 0.6 kilogram de kokayin, 3 zam a fe sezi, 5 veyikil, 2 moto, 632 mil dola ameriken, 58 mil goud, 100 dola jamayiken, 300 pèso sezi lò de operasyon sa a. Jedi dènye, jedi 11 pou rive vandredi, gen yon kantite de kokayin, de dwòg e de ewoyin ki detwi pa la DCPJ. Total, 15,70 kilogram ewoyin detwi, 173 kilogram de kokayin detwi, 7687 kilogram de mariwana detwi. Nou resanse 5 ka de vyòl sur minè, se de adilt ki amize yo ap vyole de minè. Emmanuel Mercier, 25 an, yo arete l pou vyòl sou yon minè de 16 an. Ferdinand Dorcély, 55 an, yo arete l pou vyòl sou yon minè de 14 an. Wisna Charles e Peterson Jean, tou lè 2 minè, yo arete l pou vyòl sou yon minè de 14 an. Epi Gracia Dimitri, yo arete l Kafou pou vyòl sou 2 minè, 11 e 12 an. Operasyon an te kondwi a DCPJ eklate 2 selil de gang e genyen 7 arestasyon ki fèt. Junior Octinard, James Charles, Jean Claude Capitaine. E popilasyon an jisteman a gen chans pou wè moun sa yo ki arete an pou brakaj e nou jwenn zam nan men yo e y abitye fè l sou wout ayewopò a, sou Kwadèboukè a e gen plizyè moun ki viktim de yo. Gen tou Fritz Désir, Orlando Ladouceur, genyen Inchy Ladouceur epi Jean Gardy Ladouceur ki arete lò de operasyon sa a. Asavwa dosye imigrasyon an, DCPJ mennen operasyon sa a o nivo imigrasyon, genyen 4 moun ki arete pou fo e usage de faux, koripsyon, association de malfaiteurs au préjudice de la société et de l'État haïtien. Se Fridlin Benoît, Marie Violette Bijou Clairvaux, Antonio Lafort, Lafont, epi Jean Ariel Gillot. Lò de operasyon sa a, gen 11 paspò e 2 kat daksè a limigrasyon ki sezi. Pami 11 paspò sa yo, nou jwenn kay madam Marie Violette Bijou Clerveau ki se anplwaye depi dèzane, petèt 10 an, nan imigrasyon, nou jwenn yon paspò, 47 fich de reklamasyon de paspò e nan men Fridlin Benoît, nou jwenn 68 fich de reklamasyon de paspò, 2 kat daksè ki sou non l e misye deklare tèt li ke l ap travay nan yon ajans ki rele BRPC. Genyen tou 25 mil goud ke nou jwenn nan men Antonio Lafont. Daprè l, se yon kòb li ta pral pote bay madam nan, madam Clerveau, pou ke l te kapab fè paspò pou li. E misye deklare tou, depi 2005, l ap fè dil sa a avèk madam nan. E 2000 dola pa paspò. E 2 fo dokiman ke nou jwenn nan men Jean Ariel Gillot. Alò, sa ke n ap gad la yo, paspò yo, se 2 paspò ke nou jwenn nan men moun yo. E men kat, men fich jisteman ki pou pèmèt ke moun yo vin reklame paspò yo, ki ta sipoze jisteman e rete o nivo administrasyon an, e paske si w fè yon paspò, yo ba w fich pou vin reklame l, sipoze nan men w, kounye a pou al nan administrasyon pou ba ou l, ò l nan men de patikilye. E avèk la a, nou jwenn 2 dokiman ki fo pou otorizasyon demisyon de paspò. Se jis se pou minè sa, wi. ke nou jwenn nan men Jean Ariel Gillot. E n ap di tou, operasyon pa prèt la, genyen enfòmasyon jisteman k ap adisyone e pou ke n arive eklate selil de gang sa a k ap fonksyone o nivo ayewopò, paske gen plizyè moun bay kòb yo anba anba epi yo viktim ankò de yo. Nou prezante la pou popilasyon kapab wè mennaj jèn polisye sa ki gen 29 an ki rele Max Colby Maxi, polisye udmo, 24 èm pwomosyon. Ensidan malere sa rive lendi 8 me ki sot pase a nan vilaj Solidarite, kote ke nou jwenn kò polisye sa atè e sou rezo sosyo yo nou te kapab wè imaj yo. E dcpj arete mennaj li ki se yon jèn ki gen 22 zan ki rele Wendy Emmanuel Pierre Gilles e li deklare ke se li menm ki tiye polisye a. Poukisa w tiye Colby? Nou te nan kont. Ki kont ke w te gen avèk Colby ou tiye l? M te gentan di Colby m kite l deja. Eksplike kijan w tiye l. Fè a pase lendi an. Nan vilaj Solidarite la, nan chanm ou, pa vre? Wi, nan chanm mwen, wi. Ok, dakò. Blòk 3 zè, pandan m sot dèyè yon bòl, m ap rantre lakay mwen pou m al dèyè kòb machin ka. Pale pli fò. Blòk 3, avan 3 zè, li te ka nan 3 zè mwen, m wè Colby pandan m kanpe devan bò lakay mwen. Li pa kanpe non, m pral dèyè yon bagay. Kounya m wè Colby ap pase dèyè yon moto. Li rele Wendy, m pa okipe l. Li di Wendy, m pa okipe l. Li di manmi cheri, m pa okipe l. Li antre nan lakou a, grann mwen te chita nan lakou a li t ap lave. Li salye grann mwen, nou antre nan salon an, n al pale. Kounya la m di grann mwen la m p ap fè bri non. Li di enben cheri ann antre nan chanm nan. Lè n rive nan chanm nan, n ap pale. Li di m kite w wi Colby. Li koupe m on souflèt. Li ba w souflèt? Wi, li ban m on souflèt. Kounya la, li retire mayo sou li, ni zam ni ni bous li, li mete l nan pòch soulye ki nan chanm mwen an. Li bo m, m pran bo a m siye l. Li souse bò kou m. Kounya m di pa gen anyen w ap fè m la ki pou fè m tounen ansanm avè w. Li di o o, m konn bout madanm mwen wi, lè madanm mwen nan kont ansanm avè m e konsa nou toujou rekonsilye. Kounya l al kouche sou kabann nan, do touni. M leve, li wè m leve, l panse se deyò a m ap sòti. Leve m leve, men dabitid li toujou montre m kòman pou m bagay zam li an. Ah, li toujou montre w kòman? Pou m bagay zam li an. Lè m wè l retire bal la o kanon, li peze gachèt la, li ban m 3 bri. Kounya mwen menm m leve, m al pran zam nan, m fin retire bal o kanon an, m mete l bò tèt li. Lè m peze gachèt la pou te tire m tire. Kote ou ba l bal la? Nan tèt, nan ki bò? Nan tèt li, nan men m li mouri. Epi nou jwenn kò a e. Mwen k lage l atè a. Avan l mouri, li di, O manmi, poukisa w fè m sa? Men, waw. E kijan w santi w kounye a? Mal. Ki laj ou? M pral gen 22 zan. Ou lekòl? M nan pral lekòl an septanm si Dye vle. Ki klas? Segond. Depi ou renmen avèk li depi konbyen tan? Konbyen tan ou gen avèk li? 2016. 5 jiyè k ta pral ban m 2 zan. 2 zan avè l. Kot paran w? Pa gen manman m pa gen papa. Ou gen timoun avè l? Ak grann mwen, li fè m retire 3 pitit pou li. Dènye pitit m retire a yon pitit 4 mwa. Se pa amou, se pa kisa ou tiye l la? Madmwazèl, pa amou, pa kisa ou tiye l? Se jalouzi. Men gade, ou di ou rann ou kont ke se tire ou tire l, pa vre? Wi. Ou wè bal la, kijan w fè konnen bal la o kanon? Non, kòm dabitid li toujou montre m kòman pou m retire. M fin retire grenn bal ki anlè a deja wi. Sa mwen m al peze. Ou abitye manipile zam sa a san pwoblèm? Li montre m kòman. Li montre m kòman pou m bay li. Kounya lè m mete l bò tèt li, bal la e tire l tire. Men ou di se tire l tire l, sa vle di se pa sa w t ap fè. Non e pa sa m t ap fè. Kisa w t ap fè? M te fè l yon sòt de presyon. Ou t ap fè presyon sou li? Ou t ap fè presyon, peze gachèt la pandan w fè presyon an? M peze gachèt la, e tire l tire.